Bon dia a todos, bonjour, que Dieu vous benisse a tous ceux qui me regardent en ce moment. Se pou Bondye beni tout ayisyen ki gade nan emisyon sa. Eu estou aqui para fazer um convite mais que especial para todos vocês. Hoje, na segunda-feira, nós temos uma reunião especial. Já tivemos nosso culto hoje, 8 horas da manhã, teremos o próximo 3 da tarde e também às 7:30 da noite aqui na Rua Conselheiro Furtado, número 1232, no segundo andar. Tous ceux qui me regardent en ce moment, vous qui parlez langue française, vous pouvez participer avec nous tous parce que nous allons faire le service en français aussi. Pour tous ceux qui parlent la langue française, vous-même qui êtes au Brésil, vous-même qui êtes un immigré au Brésil, à São Paulo, vous pouvez participer avec nous tous. À 3 heures après-midi ou spécialement à 7h30 du soir. Dakò? Que Dieu vous bénisse et à la prochaine. Mezanmi ayisyen, nou tout ki gade nan emisyon sa, nou kapab patisipe ansanm avèk nou paske n ap fè yon sèvis nan lang kreyòl ayisyen tou. Pou tout ayisyen ki nan Brezil, nou menm ki imigran, men nou potko pale pòtigè trè byen, ou kapab patisipe ansanm avèk nou jodi a. Nou te deja fè yon sèvis 8 è di maten, n ap genyen sèvis pwochèn 3 è apremidi e sèvis prensipal 7 è edmi nan aswè. Pou tout ayisyen ki vle patisipe ansanm avèk nou, dakò? Nan lari Conselheiro Furtado, nimewo 1132, nan katye Liberdade, nan dezyèm etaj. M ap tann nou la. N a wè pita. Que Deus abençoe a todos vocês, imigrantes e brasileiros. Aguardo todos vocês aqui.